Keisha. Oh, limenna, kòman w ye? M anfòm, e ou menm? M pa janm wè w, sa k fè w bèl konsa? Konnen n ap fè efò. Vin fè w ti chita non n pale piti. Chita w ap pran van manman. Li rete la ap gou yon sèl kou wi, mwen k ap sexy. Sa k fè w piti konsa a? A piti, depi m piti, menm ki pa la bouch m pase. M ap byen manje, papa m gen kay, li gen machin, tankou papa m sot achte yon machin tou nèf la, l fè m kado l. Jan m wè w la la, m pa wè w sanble avèk fanmi moun ki bon non. Oh, ou kòmanse fè m fache la a wi. Kòman m fè w fache a? Ou di m pa sanble ak moun ki gen mwayen. Monchè, m abiye jan m vle, m met rad m vle sou mwen, oh oh. Si yon moun byen kanmenm. Ou pa konn gran nèg pa janm pwòp, ou janm wè yon gran nèg. Ou toujou wè malere pi fre ke gran nèg wi. Paske w pa gen. Machè, etanke yon jèn fi poko tèmine, poko aprann anyen, m gentan ap woule machin nan ba dèyè m, papa m gentan ban m yon kay. Bon, se mwen k pou ta di w kijan m ap vire la a. Kou w konn ki koulè yon volan ye? Bon m tèlman fò, bon menm avyon, E sa k fè m wè w fè al fò a? Ah monchè. An palan, w ap di w se pitit gran nèg, e pa yon ti telefòn kokorat ki nan men w la a? Machè, gen de bagay pi gòdi. Bon m pral lakay la avè w, m pral mout, m ap ouvè pòtay la, m ap antre anndan, m ap leve matla m pou yon iPhone 13, m pake nan ba matla. Al ban m pran. Ann ale. Dezyèm nan ansanm avè w. Mwen m pa janm renmen kwè sa pou. Medam, kòman m ka ede nou silvouplè? Oh, Stacy. Kisa? Se pa lakay ou? Demwazèl la di èske li ka ede w? Ah, demwazèl la di w se lakay li? Wi. Oh, ou ta di m prete w kle a. Cheri, yon jwèt m t ap fè avè l wi. Oh, Stacy, yon jwèt ou t ap fè avè m pou tout pawòl sa yo? Nou gen pawòl pou leve menm gran grann nou k anba tè a wi. Oh my love, m pa t gentan di w se yon jwèt m t ap fè, m t ap vin manyen kay la. Ou t ap vin manyen kay la, epi w manke mete m nan cho. My love, ou mete m nan zen, m ale tande frè m. Gade travay timoun 2000 yo, konsa nou ye la.